Bonjou mesye Tony, kòman w te pase nwit lan, w anfòm? Dòk, mwen pa santi m byen ditou non. M santi kè m ap vibre. Ou panse m pral mouri? Ehe, mesye Tony, move siy. Depi w wè kè w ap vibre, e lanmò k ap vibre wi. E sa dòk, pa gen anyen w ka preskri m pou sa? Ok, mesye Tony, m ap preskri w 5 dola klowòs, 5 dola pwazon rat, depi w fin bwè l, afè w ap regle, lanmò p ap ka jwenn ou pou l bipe w ankò. Pwazon rat, m ka devore w ak tout pwazon rat ou a frekan. Ou mèt fout mennen m lakay mwen. Tout moun wè m pa cho. Gade jan kò m cho. M sot pase kot Marco la, m wè m rad sou li. Men mwen menm m pa ka rete a rad sou kò m. Tèlman m santi m cho. Kèt, m pa fè anyen. Ban m pran, ban m mete devan m gade. Kèt, m pa ka konprann mwen menm non. M pa fè anyen ki mal. Sèlman m sonje matant mwen. Matant mwen te gen yon kòb. M te pran l, sa se pa vòlè l ye la. Sa se pa vòlè, sa se yon bagay moun pa dwe. M te pran l menm si m pa t mete l la. Men m te tande matant mwen t ap pale de yon bagay. Matant mwen t ap di konsa, o l pral nan ti Sentàn. Mesye, m pa konn sa k ti Sentàn nan. Li di l ap pral bouyi yon lwil, m pa konn sa k ti Sentàn nan. Jan l fè cho, gad jan l cho. Mesye, kèt, ban m lage kò m nan glas sa yo pito. Woy, mesye, men glas sa pa fè anyen pou mwen ankò. Sa m pa ka konprann sa k fè sa menm. M pa ka konprann li menm non. M rete m cho konsa. Ban m kèt, si te gen lanmè bò kote m nan, m ta al benyen nan lanmè. Ebyen, pa gen pwoblèm, sa m ap fè? M ap pran dlo sa, m vide yon pil sèl ladan l, m benyen ladan l tankou s on lanmè. My favorite gyal, Lina. Bon, cheri, m kapab di ou lakay mennaj ou la, cheri, ouvè kò w, di m kisa w vle manje la, cheri, m ap fè l pou ou, paske mennaj ou s on kizinyè, cheri. Yo Brekè, nan ki bagay ou lage kò w la menn? Ou pa ka menm bouyi yon dlo menn, avan ou bouyi yon dlo, dlo a boule nan men w epi tou di fanm nan ou ka fè manje menn. Nan ki bagay ou lage kò w la menn? M rayi lè misye fè m tenten sa a menn. Ou bay pwoblèm, humm, sou moun pa mande pou target li nan eta sa non menn. E manti m fè Brekè, ou pa konn fè manje vre Brekè. Kèt menn, misye pap kite sou moun menn. Yo, kite sou moun nan pou sou moun nan kite w zantray. Li pa yon metye non baz. Sa son tenten mesye. Yo, si w pa pran swen w la papa, m ap fwa lakay ou papa, m pa nèg ki jwe non papa. Cheri, jan m di w la cheri, lakay ou ye, ouvè kò w. M pral fè w viv yon bagay ou potko janm viv depi lè w ap renmen cheri. M pral fè w manje la cheri, manje koupe dwèt cheri, ouvè kò w. Ok cheri. Oh cheri, ou fè m chita la ap tann ou pou 5 èdtan epi se yon bouyon w pote pou mwen. M pa gen tan a pèdi tande. Ou pot wi fè m chita la pou 5 èdtan ou fè m chita ap tann ou epi se yon bouyon w pote pou mwen. M al lakay mwen tande. Ou pa tann dat m ap pale w Brekè, m di w retire bagay gwo gonm sa, gwo soulye, gwo souf sa, nèg andeyò sa sou ou Brekè. Brekè, ane a chanje Brekè, ou dwe chanje Brekè. Ane a update men nan 2021 w ye la men lè a pa nan 1980 lè w te konn ap tcheke ti fanm andeyò ye la Brekè. Brekè wè fanm kapital sa yo Brekè, fanm ki zuzu yo ye Brekè. Se fanm lè w ap soti avè yo, anvan w soti avè yo w al nan Lina Classic Shop, w al shopping, w al òdè, w ap jwenn tout rad nèt ou bezwen Brekè. Depi w rive anndan website sa Brekè, ou pa ka pa jwenn rad pou mete. E pa tann dat m ap pale w pou retire bagay 1980 sa nan tèt ou menm. Dat kòman w sot pran wont la. Zantray, m pa byen chanje si se konsa. M pap kapab mwen, fò m al pral achte yon pèlen, fò m al achte yon pèlen. Fò al achte yon pèlen? Ki kote ou pral a pèlen sa? Avèk dyalog w ap ban m la, m pap okipe w avèk tout pèlen w an. Oh, Damien, kote w pral la? Ou di gen yon move konsa tou. Sa k pase? M pa pral okenn kote non vye frè m nan. Ay madanm m sot fè m fè yon kout lakay la. M tande w li pral achte pèlen. Mande m kote l pral a pèlen lan m pa konnen. Ò l pral achte pèlen. Ki bagay? E mwen pran rive m nan. Ou pran. Enben kouraj, kouraj frè m kouraj. Nan ki kouraj li te ye? M pral pou li lakay la la. A tout lide, a tout lide tintin lan, m pral pou li lakay la, nan ki kouraj li te ye frè m? M pa rete non menm, m ale, m ap ale. Enben dakò rive frè m nan pa gen pwoblèm non. Dakò. E bon vye patnè m wi. Kè m fè m mal pou li wi. Oh! Misye antrave wi. Kot madanm li pral achte pèlen sa met nan kay sa misye antrave wi. E ou menm jèn fi sa, kote w pral la? Kòman kote m prale a? M pa t di w m pral achte? M pa t di w m gon pèlen m pral achte pou rat? Oh! Pèlen pou rat? Alò pran la. Bon, ou menm ou deja twòp pou mwen. Ou sèvi ak ti bout kay la m genyen. Ou konn kote m jwenn kote pou m kenbe de pèlen? Gad jan Damien frekan. Mezanmi, ban m rakonte nou yon istwa k rive. Yon istwa terib, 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 ki tèlman terib, anfen, menm mwen menm m kriye. Yon patnè m ki renmen ak yon fanm. Misye damou fanm nan, l damou l, li damou l, damou. Konn tande damou, damou fou. Yon maten, misye rele fanm nan, li di, cheri, m tèlman ap panse avè w la, menm manje m pa manje. A midi, li rele fanm nan, li di, cheri, m tèlman, tèlman ap panse avè w la, menm manje m pa manje. Aswè, misye rele fanm nan, li di, cheri, m tèlman ap panse avè w, menm manje m pa manje. Kounya, nan vè minwi, misye rele fanm nan, l ap kriye, rele anmwe, rele, kriye, fanm nan di, oh cheri, sa k pase? Li di, e fout fòt ou! Misye di, e fòt ou, e fòt ou, fanm nan di, sa k genyen? Li di, men aswè la, m pa ka dòmi, tèlman grangou ap pete fyèl mwen. Mèsi, abòne, abòne, abòne. ou menm k ap ranplase m wi. M sonje lontan lè m te lekòl, m te konn ap fè 20 sou 20, 30 sou 30, 40 sou 40. Genlè se ou menm k ap ranplase m. O, o, apa yo di w 5 fwa 6 ou mete 30? O, jan w ap gade a la, w pa konn pa kote m nan kot tonton w pran sòt sa. Tonton, 5 fwa 6, tonton, e 30 li bay wi, tonton. Sa w di la, tonton, w ap fè yo ri, tonton. 5 fwa 6 se 30 li bay wi, tonton. Sa fè don w ap vin di m 5 fwa 6 30 la. Ou mwen menm lè m te lekòl ki te konn ap fè 20 sou 20, 30 sou 30, 40 sou 40, w ap vin di m 5 fwa 6 30 ou a. Ok, men Brekè. Brekè, lè m te lekòl ansanm avè w Brekè, èske pa mwayèn 10, mwayèn 11 m te konn ap fè? Brin, ki tenten w ap di piti a la, Brin? Ou bliye lè w nan klas, Brin, lè w resi fè yon mwayèn 2, moun lakay ou fè gran fèt pou ou menn, paske ou konn fè 3 trimès ou pa bay anyen. Brekè, tonton pa konnen nan mwayèn 10 li di l te konn fè a lè li tire 0 e 1 kreten. You don't. Chai!